Kijan w rele, zanmi m? Mwen rele Wilner Etienne. Ki bò w soti ann Ayiti? Bon, m soti ann Ayiti, m soti yon kote yo rele Grann Dedin. Konbyen tan w genyen la nan Brezil? Bon, m kwè ke m genyen 5 an 4 mwa. Ki esperyans ou te fè ak lafwa nan Bondye? Bon, eksperyans m fè avèk Bondye, se pandan lòt jou, dimanch la fè 15 jou depi m te dòmi, epi nan lè m leve maten nan lendi, epi m remake yon remak bò dèyè kou m la, yon boul ki te vle parèt, epi m di bon, pandan nan moman sa a la, e pandan maladi ap fè raj la, la kè m te yon ti jan kase paske m wè kòman maladi ap ajite, anpil moun ap mouri, se sa k fè m te yon ti jan etone. Men malgre sa, m pran kèk sitwon epi m koupe, m pase sou li, m pran laj epi m pase, epi m bwè kèk remèd amè tou. Epi nan lendi, m pa pòte m byen menm. Lè m dòmi, mwen se nan konba m ye, epi gen pafwa, tankou se yon maladi k ap ajite sou mwen, epi pou m ta trepase. Epi m leve kanpe, epi m toujou ap priye Bondye. Madi menm jan, mèkredi menm jan, jedi menm jan. Se pandan ke lè m vin la, epi nan vandredi swa, epi tout sa pastè a di pou nou fè, epi m fè l. Li di pou nou mete men kote nou malad, epi nou mete men, pou nou mete men sou direksyon kay kote nou rete, epi m fè l. Li mete men sou lotèl Bondye, epi m fè l. Epi kounye a, pandan m ale, lè legliz tèmine, pandan m ale lakay, epi m fin priye Bondye. Pandan m priye, epi m dòmi, nan lannwit, m wè gon moun ki vini di se yon ofrann sakre. Epi m di, bon, e m te deja gentan pran anvlòp la tou. Epi kounye a, m ap imajine m sou kesyon sa. Kounye a, menm nan vandredi nan lannwit la, lè m dòmi, epi m wè se yon frè m ki te mouri depi lontan. Epi m wè misye vini sou mwen, li debòde, li vle vole sou mwen. Epi m di, bon, si w pa rete, m ap pran lamanchèt pou di mwen m fè w fizyon. Epi m wè misye vin disparèt nan dòmi an. Epi tout sa k t ap fè m mal nan lestomak, pati vant yo, anyen pa janm fè m mal, anojou la, pou jis kapab pale avèk ou a, m santi m anfòm. Kounye a ou anfòm? M anfòm nan non Bondye. Bondye te fè bagay bon nan lavi w la? Wi, Bondye fè anpil bagay pou mwen nan lavi m, paske bon, m malad, Bondye geri m. M te anba pèsekisyon sa a, epi m pa t kapab reziste, men Bondye fè m pote laviktwa kanmenm. Dyab la tonbe. Dyab la tonbe o non de Jezi. Maladi a tonbe. Maladi a, li tonbe o non de Jezi. Ou anfòm, gras a Dye. M santi nan non Bondye, m santi m anfòm. Nan non ki moun? Nan non Jezi de Nazarèt. Amèn.